la, sou afè bagay maladi kowona sa la a, ba mwen, m pap ba w manti, m santi ke m ka boule, men m pa ka, m pa ka kontan ankò menm menm. Men sa k pase, mèt la, kòm mwen gen anpil Ayisyen nan moman la, menm ke lari a bloke, mèt la, machin pa fonksyone, se menm ke se anba bwa mwen gen anpil Ayisyen k ap pran nan moman, m pa konn sa n ap fè non menm. Kijan mwen ye la papa, de tout fason la mwen wè tout nèg gen nèg nan lari a la menm. Kowona sa la genlè l ap ka fè tout moun tonbe nan afè vòlè, m pa ta renmen sa non. Non, paske li pa t ap bon pou nou tou, si nèg tonbe nan vòlè, menm paske nou gen twòp moun ki rekonèt nou nan vil la, ou konprann. Nou pa ka kreye dezòd menm. Jan l ye, jan l ye, paske m gon patnè l la, jan m wè misye, men tèlman bagay yo di, Joel, m p ap ba w manti menm, menm malèt ou pa ka jwenn pou achte la, m gon patnè m ki pral Ayiti la, se afoun wi mèt la, ki nan do misye. Si m wè misye, genlè m ka tou lage avè l tou, papa, konsa, si m wè misye, si misye ka pase la, m ka wè l, m ka pale avè misye, m ka lage avè l. Men yo fè m konnen l pa nan fè, men nèg ap pase nan dlo, bagay sa yo, m pa swiv yo menm. Non, kòm misye te di m pita l ap pase kote m la, bagay sa yo, lè l pral Ayiti, bagay sa yo, m te m gon moun k ap ban m yon monnen, yo poko ban mwen l, depi misye pase la, m ap tou lage ansanm a misye. Bon, jan m wè grangou sa la, ou menm manje w pa ka manje, ou gen monnen w ap tou lage ansanm avè l la, manje w pa ka manje, yo oblije rete fèmen nan peyi a, men pa gen lechwa non, ann tann misye pase la pou nou wè menm sa n ap fè pou misye menm. Enben, pa gen pwoblèm, bòs. Ya. Pa bliye fèmen pòt la papa, paske peyi a di, bagay nan peyi an. Fèmen pòt la, koko, m ale. Pa gentan wè blòdè kòm yo pou m di yo m ale non. M kwaze avè yo m ale. Yo, mafya! Yo, Balou! Sa w fè bay yo konsa menm? Bon, ou te gentan fin di m lè w pral Ayiti, bay sa w ap tcheke m, bay sa. Yo, yo, sa k fè m pa tcheke w vre men, so, mwen m pral Ayiti an grape a, mwen menm m ale pou lage chasè machè, sèl ti tichet sa m te gentan achte, sèl li ki la. Men m p ap ba w manti pou mwen, ou pa t gen rad menm, mezanmi. Ou prale konsa. Valè rad mwen te gen nan chanm lakay ou. Ah, m gentan plase yo men m konnen karantèn, karantèn, Dominiken mete 25 jou sou bay yo kòb. Yo pa di yon bagay konsa, pandan se nan bay yo karantèn yo mete 25 jou sou bay yo. Men sa se, se ka di se popilarite ayisyen an k ap valè yo k ap desann. Ap debat pou al Ayiti avèk sa. Ebyen patwon, fè m jwenn yon valiz, yon malèt kote. Se kowona menm, banm di w bagay. Se vre kowona ki gen karantèn, se vre, men ou konprann jan bagay yo, ou konprann sa m imajine w, ou konprann mwen pa bagay pa chè, bagay sa imajine w menm. Ou konprann sa m di, fason pale mal ye, ou konprann sa m di w la. Paske ou konnen anpil moun ki konèt ou e se ti blòdè ou ye, ou fre, ou konn toujou fè nan lari, nou ka fè bagay. Ebyen nan moman la akoz de kowonaviris sa pa gen frè paske wè an Frans wè kòb pa ka detène maladi a m pa bezwen wè frè pran anyen bay sa yo vanite yo e ti jèn mwen kòm se sa m te gen mwen zyen m pran yo mwen m ale m pa bezwen konnen kowonaviris ke bagay ke m te konn fre la m pa bezwen fre epi m bezwen sove andeyò m pral manje vye patat mwen vye yanm mwen m ale. Ebyen si se kowona misye gen bon apa misye ka gen kowona tou pou sa li pral Ayiti poutan. Misye ka gen kowona monchè men afè misye. Imajine ou pa misye gen misye gen. Sèl sa mwen m te ka di w papa, lè w rive Ayiti wa di fanmi mwen gras a Dye w trè byen. Mwen mesye mwen m ale m pa konn ki moun ye. N ap al Ayiti, n ap al Ayiti. Mesye, mesye ann ale, mesye ann ale, mesye. Peyi a pa gen anyen, mesye. La, yon nèg, menm si kowonaviris la deyò se vre. Ale di w al Ayiti nenpòt kijan, byen ke peyi a lòk, tout bagay fèmen, moun pa ka fè anyen, menm bagay sa yo. Imajine w menm. Kounye a la, sa nou ka fè? Nèg al Ayiti, an fè yo pale moun la menm. Fò pale moun, e sitou pa misye gen anpil tan mèt la, li pa janm al Ayiti. Kòman li pa fè yo pati chache sa nan men la, mèt la. E sa w renmen gaspiye to pa t janm, wè, bagay sa se yon egzanp li ye pou tout jèn menm, ou konprann? Sa m ap lanse li la, sa se yon mesaj li ye, ou konprann, pou tout jèn, avèti nan lavi lè w gen, ou pa sipoze gaspiye. Ou wè nan epòk misye t ap gaspiye, fè pil tenten bagay sa yo, li pa t kwè si sa t ap rive konn a jounen jodi a. Gade yon bagay ki rive, moun pa ka pran lari, grangou ap maltrete moun, gade konn avèk ti chache nèg la lari. Sa se yon wout li ye menm, imajine w menm. Menm, imajine w menm. Sa nou va fè. Misye konn ba yo deja kowonaviris deyò menm, m pral nan baz la, m pa konnen ou menm, m konnen nou pral anba nan pisin nan avèk nèg yo, m pral. pral nan baz la epi, ebyen, m pa konnen, n ap pale, n ap chèche pou n ap pale. Ay, yo kase sa. Non, konn jan bagay yo ye maten an la, mèt la, depi w leve ou pa gen anyen nan men, petèt koulè bò, petèt pa gen bò k ap balanse. Maladi a voye sans, ata pale ou pale sot nan maladi a, pale. Konn jete men se n ap pale, mèt la. Mwen ka menm bò, mwen ka bò, mwen la, la. Thanks for watching. Don't forget to like the video. And don't forget to subscribe.